E dat 7 fevriye a tou, li pa kòmanse 7 fevriye 1986. Li kòmanse anvan sa. Paske se yon dat ki gon istwa, ki gon pase. E si nou ale pi lwen, n ap pran 7 fevriye 57, lè yo te mete Franklin kòm prezidan pwovizwa. Nou ka moute ankò 7 fevriye 1914, lè yo te mete Oreste Zamor prezidan, e san pa bliye ke 7 fevriye 86. E jounen jodi a, nou pral nan 7 fevriye. E konstitisyon peyi a klèman li di ke dat 7 fevriye a, se dat pou pasasyon pouvwa ki pou fèt. Se sa l di nan konstitisyon 1987 la. Men jodi a, se yon peyi ki nan kriz. Se yon peyi ki Ariel avèk ses thuriféraires, y ap kondwi peyi a nan katastwòf. E nou kapab konprann ke 7 fevriye sa, lavèy de 7 fevriye sa, se plis ensekirite ki genyen. A la vèy de 7 fevriye sa, gen plis mizè. A la vèy de 7 fevriye sa, kadav polisye yo, yo valore polisye. E polisye a, se chen k ap manje yo. Se sa ke Ariel avèk ses thuriféraires ban nou. De seri de moun ki sèvil, de seri de moun ki fad, ki fòm, ki pa gen anyen kòm konpetans. E pa bliye jounen jodi a, responsablite a li sou do Ariel. E se poutèt sa, kamarad mwen yo pral avanse e pral moutre nou tout enpòtans ke dat sa a genyen nan listwa peyi a e pou pèp ayisyen pran responsablite. E responsablite a, se nan men pèp ayisyen li ye, se nan men lapolis li ye, se nan men militè yo li ye, se nan men òganizasyon li ye. Mèsi anpil. Avèk deklarasyon fa sa ke kamarad Fernando Duclaire sot fè la, n ap di tout peyi sou latè toujou marye avèk dat istorik yo, donk 7 fevriye se youn ladan yo. Fè 7 fevriye se pa yon kado blan te fè nou, men se rezilta batay pèp ayisyen an. Yon peyi pa kapab devlope san kilti li avèk istwa li. Se sa k fè, blan kolon yo, atravè yon sistèm edikatif bidon, yon sistèm edikatif enpòte, yo elimine tout bèl dat istorik ke nou genyen. Jodi a, pa gen yon etidyan, menm lè inivèsitè, non, ki konnen ki jou Desalin te fèt, ki konnen kiyès ki Elizabèt, kiyès ki rele Makandal. Non! Paske blan an òrè avèk dat istorik nou yo, paske se yo menm ki fè peyi jodi a. Nou pèdi 7 fevriye byen lontan. Depi sou prezidan Preval, nou te pèdi l avèk yon kesyon de 14 me. Martelly vini pou l ta aplike menm 14 me a, nou gonfle ponyèt nou, nou rekipere 7 fevriye sa a e ke jodi a ankò nou pèdi, ke n oblije rekipere. Rekiperasyon 7 fevriye sa a, li pa ka fèt san aktè politik yo. Nan tout peyi sou latè, lòske gen yon kriz egi, menm jan avèk kriz ki an Ayiti a, se toujou yon akò politik. Se byen malere pou yon pakèt nèg k ap rele tèt yo entelektyèl e ki pa sa vrèman. E m ap di pèp ayisyen, sispann kwè nan anomali sa a. Depi w moun pale franse, li fò. Depi w pale franse, ou se entelektyèl. Non! Entelektyèl se lentelijans. Yon moun ki pa entelijan, yon moun ki pa gen kapasite pou l itilize konesans ke l genyen pou l chanje anviwònman l, pou l chanje eta pèp li, li pa yon entelektyèl. E on se demande, pami tout sa k pase nan peyi Dayiti yo, kòm prezidan, konbyen entelektyèl ki ladan yo? Paske gen otè ki di, Homme d'État, on prezidan ou homme d'État, se pa lè w ap panse a pwochèn eleksyon, men se lè w ap panse ak pwochèn jenerasyon an. Konbyen prezidan an Ayiti ki janm panse ak pwochèn jenerasyon? Non, yo toujou ap panse a pwochèn eleksyon pou y al fè magouy, pou y al vòlè. E se youn nan rezon ki fè ke Core Gwoup pa janm fè eleksyon nan peyi Dayiti. Atravè. e ki petèt kale sanginè yo, paske yo poko jwenn yon poulen, yo poko jwenn yon soumi, yon restan nan nivo Ariel, nan nivo Martelly, e sa k fè revolisyon poko fèt, ki pa ka fèt. E nou sèmante 7 fwa, 77 fwa 7 fwa, blan p ap ba nou moun ankò pou dirije nou. Non, jamè ankò jamè. Nou p ap kite okenn kolon vin ba nou moun pou dirije nou. Balon nan pye aktè politik yo. Ariel tonbe lontan. Ariel p ap dirije anyen. Ariel c'est un passif. Men, inyorans aktè politik nou yo, espri pouvwa aktè politik nou yo vin fè Ariel se bon bagay. Donk, nou mande, n ap lanse yon apèl prese prese ba tout aktè politik yo pou yo chita ansanm. Paske ke w vle ke w pa vle, kèlkeswa jan w rele yo, se yo nou genyen. Baton w genyen, se avè l pou w pouse chè. Nou oblije fè apèl a yo pou met tèt yo ansanm. Avèk yon espri dobjektivite, san espri de sibjektivite, kote pou vin chita inikman pou m al chache pouvwa. Men n ap chita ansanm pou nou jwenn yon akò politik. Lè m ap pale de akò politik, m p ap pale de akò fatra ke Ariel sot jwenn la a ti mennaj li, ak ti zanmi l, yon pakèt alye, yon pakèt ti visye ki dan le tan t ap preche eta de dwa, ki dan le tan t ap defann pèp la, epi jodi a ki bliye mizè pèp la, ki bliye kantite moun ki mouri, moun ki pèdi madanm, pèdi pitit, pèdi mari, pèdi frè, pèdi zanmi nan batay la. Yo bliye yo paske y ap fè kòb. E pa de moun sa w n ap pale, men n ap pale de aktè politik, de nasyonalis ki renmen Ayiti, ki renmen peyi a, pou met tèt yo ansanm, pou yo jwenn yon akò lajman laj pou al fè tranzisyon ke n ap pale a, tranzisyon de ripti ke n ap pale a, e pou gen de bòn eleksyon lib, onèt e demokratik, e pou pèp sa a rale yon souf. E nou konnen n ap fini pou n di, pa gen okenn lòt chemen pèp sa a ka rale souf. Paske yon gouvènman de tranzisyon, li pa la pou fè devlòpman. Li ka fè ti bagay. Li pa gen pwojè. Li pa gen pwojè de sosyete. Li pa gen pwogram. Kisa w pa mande l? Ebyen, gouvènman ke n ap pale a, se yon gouvènman ki gen yon pwogram, e m ap di pèp ayisyen, sispann vote moun, men vote pwogram. Sispann vote moun, men vote pwojè de sosyete. E si aktè politik yo pa tande, gon lè k ap rive, gon lè k ap rive, pèp sa ap pran lari. Ebyen, lè yo kòmanse kouri dèyè lidè politik, menm jan l te ye lontan, y ap di, m pa lidè politik non, men se vòlè m vòlè. Mèsi. Se non vwayou sa a ki fini pa mete Ayiti an lanmo. Depi 18 mwa, Ariel Henry rive nan tèt peyi Dayiti, jan n sot di l lan la, li fini pa mete peyi a an lanmo. Paske jodi a, pandan 18 mwa Ariel Henry a, nou gen anviwon 78 polisye ke endividi sa a pa fini pa asasine anndan peyi a. Nou genyen plis pase 9 jounalis endividi sa a asasine anndan peyi a. Ariel Henry fini pa fè plis pase 9 masak anndan peyi Dayiti. Koz gangsterizasyon deta ke Ariel Henry enstore anndan peyi Dayiti a, li vin pèmèt gon ansanm denstitisyon ki te anndan peyi Dayiti ki ap desèvi jenn gason avèk jenn fanm, ki te pèmèt ke yo jwenn yon ti anplwa, pou yo kapab wè kòman yo te kapab mete yon asyèt manje sou tab lakay yo bay fanmi yo. Jodi a majorite antrepriz sa yo, yo fèmen. E sa k pa fèmen yo, yo oblije redui pèsonèl yo a 10, 15 pousan. Koz gangsterizasyon deta sa a vin pèmèt jodi a moun pa ka ale dan le nò, moun pa ka ale dan le sid, moun pa ka ale a lès, moun pa ka ale a lwès. Sa vin pèmèt majorite moun nou genyen, sa n te konn rele madan Sara, moun ki te konn al achte de seri de kote pou rantre anndan kapital la, enben tout moun sa yo jodi a, Delenkan sa a li fini pa wine kit moun ki t ap fè ti biznis ki te gen ti boutik atè, ni moun ki te gen gwo magazen, ni antreprenè, enben vwayou sa a fini pa wine tout Ayisyen anndan peyi Dayiti. Li pa kanpe la. Li kontinye mete yon lanmè Mediteyane antre sitwayen yo avèk kay yo. Paske jodi a, yon sitwayen pou l sòti, swa pou l pase, pou l ale nan Gran Sid, fò l oblije peye dwa de pasaj. Swa pou li rantre lakay li la, swa nan Pènye, swa nan Site Solèy, swa nan Kwadèboukè, fò l oblije gon dwa de pasaj pou l peye. E sitwayen sa yo ki te fin fè vi yo pandan 10 an, pandan 15 an, pandan 20 an, pandan 30 an, yon sitwayen konstwi yon kay nan yon zòn, jodi a se a distans ke l kanpe pou l ap gade kay sa paske l pa ka rantre nan kay sa. Se a distans li kanpe l ap gade kòman bandi ap piye kay sa. Se a distans li kanpe l ap gade 20 tan de konstriksyon, 20 tan de travay, 20 tan de swè, 20 tan de san l lan, li kanpe a distans l ap gade kòman vwayou avèk delenkan ap mete dife ladan l. E jodi a, gon ansanm de jenn gason, jan m te sot di l talè a la, nan kantite polisye ke Ariel li menm li asasine anndan peyi a. Ansanm de jenn gason avèk jenn fanm sa yo, se de moun majorite ladan yo fèmen dosye yo anndan inivèsite. Se yon ansanm de moun k al lekòl men ki te chwazi pou y al desèvi popilasyon an, ki te chwazi kanpe nan seren pou pwoteje nou, pou ba nou sekirite. Ebyen jodi a, majorite nan moun sa yo ke Ariel asasine anndan peyi a, kadav yo, se chen k ap manje yo nan Latibonit. E la nan Metivye, nan komin Petyonvil, nan 4 polisye, 3 sa k te asasine e lòt sa ki disparèt la jiskaprezan, fanmi yo, zanmi yo, manman yo, papa yo, madanm yo, pitit yo, se dlo nan je, dlo pa ka rete kanpe nan zye yo. M kwè ke jodi an, popilasyon ayisyèn nan, yo dwe fè yon sèl avèk lapolis lan. E polis lan wè l. 2 pi gwo viktim de ensekirite, gangsterizasyon, teworizasyon ke ekip pouvwa phtk a mete sou peyi Dayiti an, 2 pi gwo viktim yo se lapolis avèk popilasyon an. Ebyen poukisa pèp la pa ka fè yon sèl avèk lapolis la pou nou jwenn solisyon ansanm? Se pèp la ki dwe mete avèk pèp, e pèp la ki dwe mete avèk polis la pou n fè yon maryaj polis pèp. Pou n jwenn solisyon an, paske 2 pi gwo viktim yo se lapolis avèk pèp la. Nou kwè ke jodi an, jan sitiyasyon an vin ap dewoule devan nou la, kesyon ensekirite, tout moun ap di w wi se chèf polis, se sesi, se sela. Nou tout nou konnen l, Ariel sèlman pou kont li, li okipe 4 plas. Li gen 4 plas sèlman li menm pou kont li anndan CSPN nan. Ariel se li menm ki premye minis, se li menm ki prezidan CSPN nan. Se Ariel ki minis de lenteryè, ankò anndan CSPN nan. Jiska prezan, Ariel pa janm mete sekretè deta a la sekirite piblik, se li menm ki toujou tout pòs sa yo se nan men l yo ye. E se madanm Ariel ki minis de la jistis. Nou pa ka fè peyi a sa. Jodi a se sa k fè nou entèpele, nou some aktè yo ankò yon lòt fwa pou n wè kòman nou kapab konble vid sa yo, vid ki nan primati, vid ki nan palè nasyonal. Paske depi 27 fevriye, vwayou yo rele Ariel la, li an kaval, se chèche y ap chèche l, yo pa janm ka konn ki kote l ye. Sa vle di fòk nou goumen pou nou konble vid yo. Jodi a ou menm kòm jenn gason ki te gen yon ti rav4, ki te gen yon ti Terios, m pa konnen nenpòt non ke l te kapab ye, ebyen jodi a, nan mache kriminèl kote ke yo retire gaz la nan mache fòmèl, yo voye l nan mache enfòmèl la lari an, Ebyen jodi an, li kraze nan melanj, nan melanj gaz avèk dlo, li kraze. Fòk nou wè kòman nou kapab retire gwoup sansi sa yo. Gen de bagay m toujou di n pa ka mande ekip phtk pou l fè pou nou. Se ranfòse enstitisyon paske li p ap bon pou li, se vwayou avèk delenkan, se fè eleksyon. N ap wè l pandan 12 an phtk pa janm fè eleksyon anndan peyi Dayiti. Sa di n pa ka mande moun sa yo pou yo fè ni eleksyon pou nou, ni pou yo ranfòse enstitisyon. M kwè ke jodi an, se entèlijans avèk klèvwayans anpil moun ki sou tèren an k ap goumen, swa nan sosyete sivil, swa nan politik, nan kèlkeswa sektè ke w kapab ye, se wè pou n wè pou n mete men ansanm pou n retire Ayiti kote li a. Avèk ekip Ariel Henry a, pa gen oken kote ke n ka ale, ke kontinye plonje, desann. Chak jou nou di nou pa ka desann pi ba. Ebyen, chak jou nou di nou pa ka desann pi ba, se 5, 6 polisye ki asasine. Chak jou nou di nou pa ka desann pi ba, se 3, 4 moun yo kidnape pandan yon jounen. Chak jou nou di nou pa ka desann pi ba, se lan lekòl delenkan yo rantre kounye a. N ap gade sa k fèt dènyeman la nan Tomasen. Se nan lekòl yo rantre pou y al kidnape timoun. Men chak jou nou di nou pa ka desann pi ba, ebyen nou leve, se plonje, ekip sa a ap kontinye plonje nou, desann pi fon. M kwè ke jodi a, se ansanm pou n mete, pou n wè kòman nou kapab retire peyi a kote li a. E SDP ap sipòte tout gwoup jodi a ki vle rantre nan kesyon mobilizasyon. Nou la pou n sipòte tout gwoup, tout mobilizasyon pasifik pou nou evakye ekip dechè sa yo ki la. Mèsi.